Sè a nou. Si misye, se misye anpil wi papa, ou wè l mache avèk tout pafèm nan tèt li. Yo, m byen sezi wè misye pa vin avèk bouch li. Misye vin a bòl, kòmsi misye met alam nan ayisyen wi. Men gade yon ti bonbon fè m ap manje, misye pa rete. Misye se yon nèg ki visye anpil, bon bon bagay papa. Oh, ebyen li te visye. Alo, mesye, nan ki sa m pran la? M pa visye non, m jis mande w papa. Kòmsi may n ap jwe a la, m pa kwè. M di m p ap bwè menm. Bro ou konnen non mwen m pa bwè mwen menm m pa bwè. Kot sa la pou m bwè pou m bon ladan? Ban mwen yon bagay, ban mwen yon bagay, fè m wè mesye, fè m wè. Kwè ti sa m genyen an, sa bon lè manman m vini pou m kite ladan l tou. Manman m pa menm la menm, m pa gen kote m bon ladan l. Wè sa? Menm swaf mwen pap pase. Mesye sa renmen nou gen pwazon depi n bwè depi n bwè nap mouri. Se pa vre monchè depi n bwè nap mouri dat map bwè l la m pa mouri si w bezwen ti sak di m ba ou l pa ka di m gen pwazon. Nou chak pran gòje pou nou si nou pap tonbe mouri la epi mwen map bwè l m pap di anyen. Ou pral bwè li, si w pran tou m pral bwè l. Map tann nou m wè si nap kite. Gade nèg yo mouri mesye, mesye, mesye. Yo pa fè souf non mesye, mesye. Nèg yo. Oh. Matris misye desann pwazon an desann li oh. Ok kot sa m pral fè la mwen menm m pa ta bwè bagay sa m ap koule pwazon an la. Ti bòs bon ti bat. M ap koule pwazon an retire pwazon an mwen koule m bwè bagay sa la. Kèt! Ooh, yon pwazon nwa wi mesye. Alò mesye mesye. Ok. Yo. Mouri pa mouri, m ap bwè l.